Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Bonjour, bonsoir à tout zanmi nou yo k ap tande nou un peu partout à travers le monde. E nou konnen ke non pa mwen se Doktè Gabo de IFSI USA, yon òganizasyon ki chita nan leta de Massachusetts, malgre ke nou travay avèk konpatriyòt nou à travers le monde, men nou chita dabò nan baz nou nan Massachusetts pou nou travay avèk Ayisyen yo, espesyalman o nivo de entegrasyon yo. Kòm ou kapab wè, chak jedi nou vini avèk yon ribrik diferan. Se tou senpleman pou nou kapab ede nou menm espesyalman ki rantre nan peyi an pa two lontan, pou nou kapab rantre nan pwosesis nou rele pwosesis dentegrasyon. Paske ou pa ka vin nan yon peyi ke ou pa konn lang lan, ou pa konn kilti lan, ou pa konn kominote, ou pa konn moun yo, epi apre sa pou annik rete pou panse ke ou pral fè tout bagay yo pou kont ou. Se sa k fè nou bezwen akonpanye w, e chak fwa nou vini avèk yon speaker, yon guest diferan pou nou kapab adrese diferan sijè. Jodi a nou kontan paske nou pral pale de yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, espesyalman pou nou menm ki rantre. Se dosye lajan, se dosye bank, se dosye kòman èske, antanke yon moun ki fèk antre nan kominote a, kijan èske ou kapab kòmanse fè negosyasyon avèk labank. E pou nou antre nan sijè sa, nou gen 2 guest ki avèk nou, 2 envite special. Nou pral fè yo entwodui tèt yo, malgre ke kreyòl la yon ti jan lou, men yo pral fè tout efò yo pou yo kapab eksplike tout pwosesis lan an kreyòl. Nou gen, premyèman, Raven ki avèk nou, Alvarez, e k ap entwodui tèt li. Di nou, fè yon ti pale de ou menm, Raven. Èske w te fèt nan peyi a, kote w jwenn kreyòl la, e konbyen tan w ap evolye nan domèn bankè a? Oh, ok. M fèt Etazini, an Lawrence, Massachusetts. Kounye a, m travay nan TD Bank, an manager nan Brighton, Massachusetts. Ah, kreyòl la, kreyòl la di vre. Men w ap degaje yo. Yes, m ap degaje. E paran w yo, sa vle di ou fèt isi, sa vle di ke èske ou fèt de paran ayisyen? Yes, paran m ayisyen de Marisad e Pòtoprens. Ok, se sa, se sa. E se sa ke nou kontan lè timoun yo fèt isi, men paran yo ayisyen, yo still kapab fè yon ti pale kreyòl la. Nou genyen yon gwo potorik gason, se Greg, Gregory. Greg, fè yon ti pale de ou menm. Ou te fèt isi, kote paran w yo, kijan w fè konn kreyòl malgre tou? Yeah, so good afternoon, guys. Sorry, my Creole is not that great, so I'm gonna speak English. My name is Gregory Xavier. I'm a store manager for TD Bank. Originally from Miami, Florida. Parents were born in Haiti. I lived here for pretty much all my life for the most part. And what was the Yes, that's right. So, Greg la, li te fèt isi, nan peyi isi, nan Florida. Paran li yo te ayisyen, men li leve e li gen kont ti kreyòl, l ap ban nou ti kreyòl, menm si wè l poko ban nou l, l ap vini. Nou pa bezwen pè. E Greg ap osi travay nan domèn bank. Konbyen tan ou genyen nan domèn bank lan, Greg? I've been working with TD Bank for roughly 4.5 years now. Ok, 4 an edmi, 4 an edmi. Men avan ou te nan TD Bank, ki kote ou te ye? Èske ou te toujou nan menm domèn finans lan ou dimwen? Yes, overall, and I've been in banking for overall almost 13 years. Okay. Prior to working with TD, I worked for Citizens Bank. Prior to working for Citizens, I worked for Webster. And then prior to Webster, I worked for Santander. So I've been in banking for Yeah. So, nou kapab tande Greg nan domèn bankè la pou yon bon tan, li pase nan plizyè area, e se sa ke nou renmen mennen moun ki genyen anpil tan eksperyans nan domèn nan yon fason pou ke nou kapab bay a zanmi nou yo enfòmasyon. Mentnan, nou konnen ke nou gen anpil konpatriyòt ki rantre. E yo gen ladan yo ki kòmanse jwenn k ap travay, ki pral travay, gen ladan yo k ap fè ti djòb yo, gen ladan yo ki kanmenm ap fè ti tranzaksyon. Premye gwo kesyon yo toujou poze se kijan èske yo ka ouvri yon kont bankè pandan ke y ap tann papye yo. Paske trè souvan, yo poko gen tout papye legal yo, nou te kapab di. Sa vle di se pa paske yo poko gen TPS, ou dimwen yo poko genyen kat rezidans, so yo ap tann. Kisa yon moun ki fèk antre nan peyi a bezwen pou l kapab ouvri yon kont bankè? So typically, as a new person into the States, to open up a bank account, you just need two major items. Ou bezwen de gwo papye, ok? Yep, it would be a valid passport, or it could be, well, it would be a valid passport and a valid, maybe like a license or some sort of ID with a photo. issued from the country that you're coming from. So, sa vle di ke ou bezwen de dokiman, pa vre, Reven? Wi. Ou gen bezwen yon paspò ki valab, sa vle di ke paspò la pa ka ekspire. Sa vle di ke fò paspò la valab, epi ou bezwen yon lòt idantifikasyon, li gen dwa se lisans ayisyen, pa vre? Wi. Correct. Ki pa ekspire non pli, right? Wi. Correct. Yon dokiman ki gen foto, ki montre ke se ou menm. So, at least ou bezwen de dokiman sa yo. Kounye a, ann nou di ke m gen paspò, epi m gen lisans Ayiti an, epi m antre labank lan. Kisa, kijan pwosesis lan pase? Kisa m pral fè lè m vini? Paske pa bliye, m pa pale anglè, ok? Mwen vin nan bank ou an. Kounye a, kijan n ap resevwa m? Kisa n ap mande m fè? Èske bagay la, èske pwosesis la konplike? Kòman sa fèt? Can I take over? You want to go? No, no, go ahead. Okay, so what I would say is basically just don't be afraid to go into the bank. I would say force yourself to go into the bank because we always have someone there that can help you. Toujou gen yon moun nan bank la k kapab ede yo, e gen anpil moun ki pale kreyòl tou labank lan. Sa vle di ke yo pa bezwen pè pou y al labank, ok? And worst come to worst, if there's not someone there that speak the Creole language, we could always call someone on the phone that could translate for us. Ok, sa vle di ke si jamè pa gen yon moun ki labank lan, lè w rive labank lan, pa gen yon moun ki pale lang lan, yo genyen yon telefòn yo ka rele yon moun ki kapab fè tradiksyon pou ou. Sa vle di ke ou pa bezwen pè pou lang lan, lang lan pa sipoze yon baryè pou al labank. Now, ok, nou fini, nou jwenn yon moun. So, ki dokiman y ap bezwen? Yo prezante paspò la, yo prezante pyès idantifikasyon an. Kisa yo gen pou fè? Èske gen yon pakèt bann fòm pou yo ranpli, pou yo siyen? Kòman sa ye? Ok, yo pral mande w ki kalite account ou vle. Ok, Checking ok. oubyen savings. Oh, yeah, se trè enpòtan. Kounye la, sa di ke fò yo konnen ki tip de kont k ap ouvri, pa vre? Wi. Yo ka ouvri checking oubyen yo ka ouvri savings. Mentnan, nou pral antre sou chak ya, paske fò di m sa sa vle di checking nan, paske gen anpil moun, se pou la premyè fwa yo pral labank, se pou la premyè fwa yo pral ouvri yon account. So, fò nou eksplike m tout bagay yo pou moun yo ka konprann. E mentnan, ann fin pale de pwosesis lan, epi apre sa n a antre nan diferans lan. Ok. Ann nou di se yon checking pou le moman, y ap ouvri yon checking. Sa k ap pase? Yo pral di w kisa ki checking nan, si w bezwen pou checking nan. Yo pral ba w yon kat. Yo pral ba w online banking. Ok. Online. Ok. View account nan. Nou pral ba Zelle osi. Oh, Zelle tou? Wi. Oh, jan m tande Zelle la, paske m tande se sa sèlman, Yeah, Zelle's important. Zelle la trè enpòtan paske se avè l yo fè tranzaksyon pou yo voye lajan de youn ba yon lòt. Sa di ke lè w antre labank lan, ok, ou di, ann nou di ke ou di w ap fè yon checking, so pandan w rive, y ap ba w yon kat, pa vre? Wi. Epi pou w ka kòmanse ekri, ou konn, enfòmasyon yo, right? Ou di yo kat la, èske se pou ekri enfòmasyon oubyen kat la se pou yo genyen l? Non, kat la se pou itilize nan checking account. Oh, ok, y ap ba w yon kat. Kòm yon debit card. Kòm yon debit card ke w ap itilize. Wi. Epi apre sa, y ap ba w opsyon pou w kapab genyen, pou w kapab al online. Paske erezman kounye a nou wè tout moun gen telefòn nan men yo. Si yo pa gen computer, men at least yo gen yon telefòn. Wi. So sa vle di ke yo ka al tcheke ak kont yo a sou telefòn yo a online, oubyen si yo gen yon computer oubyen yon laptop, yo ka tcheke l ladan l. Yes. Ok? Epi y ap gen opsyon si yo ta bezwen fè Zelle pou yo fè l. Wi. Ok. Alright. Epi, mentnan, men ki fòm yo gen, èske gen yon fòm pou yo ranpli? Kòman sa ye? Paske m bezwen pou yo klè lè yo rive pou yo konn egzakteman kisa pou yo expect. Ok. Tout account lan pral fèt sou computer a. Ok. Nou pral mande w non, telefòn, email, adrès, bagay sa yo. Trè enpòtan. Wi. Sa di ke fò gen yon email, pa bliye. M toujou di nou, depi nou antre nan peyi an, fòk nou gen yon email. Dayè, pou nou antre, m kwè fò nou te gen email, espesyalman tout moun mwen yo ki rantre nan pwogram ke nou rele pwogram imanitè la, se pa email ke yo kominike avèk ou. Sa di ke li enpòtan pou nou gen yon bon email adrès pou ke nou kapab bay bank lan. Wi. Lè nou fini, nou pral antre tout bagay anndan computer a. Nou pral voye yon mesaj ba ou pou konnen se ou menm. Pou ka verifye. Wi. Ya. Sa di pandan labank lan, ou voye mesaj la ba nan telefòn nan, pou yo ka resevwa l, pou yo verifye ke se ou menm. Yes. Yes. Lè nou fini, ou pral siyen yon papye, se ou menm ki te vle, ki whatever account. Checking, oubyen savings, oubyen tou le de. Ok. Whatever it is. Epi that's it. That's it. Sa vle di, pwosesis sa, konbyen tan l ka pran? Pa egzanp, ann nou di, m antre labank la a 10 è. Konbyen tan, si se, kou m rantre, si m jwenn yon moun ki pou sèvi m? Konbyen tan pwosesis sa ka fèt pou m ouvri yon account? Ooh. I'd say 30 minutes. 30 minit, ok. 30 minit maksimòm, m ta kab di 45 si jamè ta gen yon ti pwoblèm. Si lang la pa, si nou pa gen moun ki pale kreyòl. Ok. Nou pa rele yon lòt moun, i ka pran yon ti tan plis. Yes. Men an jeneral, 30 minit, ou annik rantre labank lan, ou kapab ouvri account lan. Sa vle di ke nou tout ki rantre nan peyi a, nou gen yon paspò. Sa vle di ke premye dokiman an, nou gen yon paspò. E si nou rantre, sa vle di ke paspò nou an valab. Right? Mentnan, sa nou bezwen se yon pyès didantifikasyon, kòm nou di, si w te gen lisans Ayiti a, ou antre avèk li. Aprè lisans Ayiti a, ki lòt dokiman ou panse ke ou gen kat didantifikasyon nasyonal lan, ke nou bay an Ayiti, ke w kapab itilize, e ki lòt dokiman ankò nou panse ke yon moun te ka itilize aprè lisans, epi kat ID? Is there any other document? And I just want to confirm, this is for, like, people that just come to the country or people that's been settled in for a few months? No, people who are, I'm talking about moun ki fèk vini. Ok. Konprann, ki pa gen tan, ki poko gen tan, menm sosyal, ki poko gen sosyal yo. Yeah, so typically I would say the passport's definitely number one. That's priority. And, you know, if they got, again, if they have, like, a, you know, foreign license, that's another one that we commonly see, or, like, a ID from the country. I don't think we usually take any other. Is birth certificate? Birth certificate they won't take as a Ok, yo pa pran, ok. Yo pa pran kat batistè a, men omwen de pyès didantifikasyon, paspò la avèk kat ID, nou di ke, oubyen lisans lan, oubyen yon kat nasyonal didantifikasyon. Ok. Donk, avèk sa, men kounye a, si yo te kite nan peyi a, yo gen sosyal, èske, kòman sa ye pou moun ki gen sosyal yo? Si gen sosyal, paspò ok, oubyen driver's license or state ID for Massachusetts, Connecticut, wherever you come from. Ok, sa vle di ke epi lè w rantre, nou gen pou nou pale de sa, lè w rantre nan leta de Massachusetts kounye a la tou, ou kapab avèk paspò w la tou ale mande pou yo ba w yon kat ki idantifye w kòm yon moun k ap viv nan leta de Massachusetts, se sa ke nou rele state ID an. So, se yon lòt bagay ke nou kapab pale. Donk, mentnan, ann nou retounen sou kesyon de diferan tip account. Paske ke anpil moun se pou la premyè fwa y ap vini, y ap ouvri yon account. So, lè w ouvri yon check, ki diferans ki genyen antre sa nou rele checking account avèk saving account? Ki diferans ki genyen? Got it. So basically, the checking account, the major difference between a checking account and a savings is checking account is connected to the debit card that we give you when you open up your account. So whenever you purchase something, swipe it at the store, or you buy something online, whether it's food, clothing, you know, materials for your home, that's gonna come from your checking account. It's meant for transactions. Ok, so checking account lan se li ou itilize pou fè tranzaksyon prèske de tou lè jou. Yo ba w yon kat nan bank lan, avèk kat la, pa egzanp, si w ale w al achte avèk kat la, kounye a lajan an soti dirèkteman de checking account. So checking account lan, konsidere l, se kòmsi m ta di w se lajan k nan pòch ou, epi w ap mache, w pral fè tranzaksyon, w ap retire lajan an met nan pòch ou. So kat yo ba ou an, se kat sa ki konekte avèk account lan ki pèmèt ke ou kapab fè tranzaksyon. Ou kapab ekri chèk tou pou bay moun. Men mentnan, e pou saving lan? So the savings is more for money that you have set, that you wanna save and set aside for something that you may want in the future. Ok. And that could be anything. Ok, sa vle di ke lè w genyen saving lan, se lajan sa ou sere, ou mete yon kote, ou konprann, paske an nou di ou touche 100 dola, epi ou pa vle depanse tout 100 dola la, pa vre? Ou mete 50 nan checking, ou mete 50 nan saving. So nan checking lan, ou konnen ou gen 50 dola, ou p ap depanse plis ke 50 lan, epi saving lan se la ou si sere, espesyalman lè w gen yon pwojè, pa egzanp. Si w gen pwojè pou w al achte kay, ou gen pwojè pou w al achte machin, ou bezwen sere ti lajan sa a, ou sere l, ou mete l nan sa nou rele saving lan. Pa bliye de, gen checking, gen saving, lè w al labank lan, si w bezwen depanse, se checking, men si w bezwen sere, se saving. Kisa ankò ke nou kapab di ki gen diferans ant checking a saving? So primarily that's the major differences, but let's say if, you know, if you come across, you know, a large amount of money and you're looking to earn interest on the money that you have, the chunk of money that you have, want to set aside, we have money market accounts and savings with higher interest rates that'll help you earn money for just letting it sit with the bank. Ok. So gen lòt chwa, pa egzanp, si pa egzanp ou ta gen, nou konnen gen anpil moun ki rantre avèk bon ti valè lajan, yo mete lajan anba kabann. Olye w mete lajan anba kabann, ou pa fè sa. Li pa rekòmande pou w ap sere lajan anba kabann, paske ou pa janm konnen kilè gen yon dife k ap pase. E lè dife a pase, ou pèdi lajan, ou pèdi l nèt. Tandiske si lajan sa ou pran l, ou depoze l labank, genyen yon seri de pwogram ki kapab fè w gen enterè sou lajan sa. Ok? Se sa nou rele, sa nou rele money market saving nan, ka di ke ou ka met lajan sa, epi li pèmèt ke li ba w enterè. Si w te gen 100 dola, menm si enterè a se 10 dola sèlman li ye, men chak fwa ou gen yon 10 dola, ou gen yon 10 dola, se yon lajan ke w gen anplis sou lajan sa, olye pou sere l anba kabann. Mentnan, yes, go ahead. Also, one more important thing, all accounts are covered by FDIC, which is basically an insurance that cover each person up to 250,000. Ok. So if anything ever happened, their card got stolen, or, you know, someone got the card and made fraudulent charges on it, they'll get their money back from the bank. So, trè enpòtan, tande, sa ke wè li pi bon ke lajan labank olye ke lajan lakay, paske lajan sa ou mete labank lan, genyen yon konpayi ki rele konpayi dasirans Ki fè ke menm si yon moun ta al labank lan, l vòlè lajan w oubyen ou ta pèdi kat ou, yon moun al fè tranzaksyon, ou kapab retounen epi y ap remèt ou lajan an. Se sa k fè li pi bon ke w kenbe lajan an nan bank olye ke w kenbe lajan an lakay, nan kòfrefò, nan anba kabann, etsetera. E trè souvan nou tande genyen gwo dega k pase epi lajan an ale. Mentnan, pou kesyon de checking lan, ou gen kat la se vre. Mentnan, m konnen ke nou tande gen yon limit sou kat la. Sa vle di ke kòman w ka depanse ak kòman w pa ka depanse. E kesyon ekri chèk, pa egzanp la, e pa egzanp an nou di ke ou gen 50 dola labank epi ou ekri yon chèk pou 100 dola. Kisa k ap pase? Kòman pou w jere sa? Paske nou konnen ke sa se yon lòt pwoblèm li ye tou an tèm de moun ki ale odela de lajan ke yo ta sipoze depanse a. Si w ekri yon chèk, ou pa gen lajan anndan kat lan, li p ap bounce. Yo p ap ba ou l? Non. Ok. Paske m konnen gen moun ki pase l kanmenm, epi apre sa bank lan voye yon lèt ba yo, non? Lèt la di, you owe us $35, whatever the amount is. Paske ou te ekri yon chèk ki pa bon. Si w, depi w ekri yon chèk ki pa sa, labank lan, ou dwe labank lan 35 dola. Wi. Kèlkeswa chèk ou ekri a. Wi. Ok? Lè w dwe labank lan 35 dola, sa vle di ke, pa egzanp, an nou di m ekri yon chèk pou 20 dola. Epi m pa t gen 20 dola. M still ap peye 35 dola? Wi. Wow! Sa vle di ke fò nou konprann ke nou pa ka depanse sa n pa genyen. Paske lè w al di ke ou mete yon chèk, epi ou pa gen montan an, ou gen yon penalite ke bank lan ap peye. Kisa k ka pase ankò si ou kontinye ap fè travay sa a? Si w fè l anpil, yo pral fèmen kont la pou ou. Depi w fè l plizyè fwa, yo fèmen account lan. Sa vle di ankò, frè m yo, pa bliye, nou pa ka depanse sa nou pa genyen. E si jamè ou pase kat lan, pa gen lajan, y ap, se sa yo di w, y ap decline, paske fò nou konprann tèm yo. Yo di y ap nye tranzaksyon, y ap decline tranzaksyon an. Mentnan, si w ale ekri yon chèk, ou dwe yon moun, epi w konnen ou pa gen lajan, ou ba moun nan, epi moun nan menm menm al pran chèk lan, l al cash li, non sèlman ou still dwe moun nan, w ap peye l kanmenm, men w ap peye yon penalite de 35 dola pa chèk. Ke chèk la te 5 dola, ke l te 10 dola, w ap oblije peye 35 dola. Is that right? Wi. Ok. Mentnan, nou kouvri kesyon yo ka ouvri yon account e ke yo kapab ekri chèk. Oh, kòm, nou pa pale de chèk. Kote y ap jwenn chèk yo? Lè pou yo ekri chèk yo. Si se pa kat la yo itilize, yo bay yon chekye tou, pa vre? You wanna answer that one? We can order checks for you. They're not free. Ok, chèk yo pa free. Yeah. Ou ka order yo pou nou. Wi. Yeah. Men mentnan yo pa chè anpil, right? Typically like around $30. $30 pou konbyen chèk? 100? 80. Oh, 80. 80, ok. 80 checks. Sa vle di ke lè ou ka order chèk si w bezwen chèk, men w ap peye yon ti lajan pou chèk lan. Wi. Ok. Men ki rezon pou moun ekri chèk kounye a? Paske m wè prèske tout bagay fèt online. Èske gen yon rezon pou moun ekri chèk? Sèl rezon m ka panse, si w dwe apatman oubyen kay ou. Ah, ok. Gen de fwa yo bezwen yon chèk, Ah, ok. oubyen ou ka mete l nan account. Enben dakò, dakò. Sa vle di ke w ka bezwen chèk. Sa vle di ke lè w al labank lan, si w konnen ou pral fè tranzaksyon, mis à part de kat la ke yo ba ou an, si w konnen ou pral fè tranzaksyon ki pou pral ekri, li enpòtan pou mande pou yo ba w chekye, w ap peye yon ti lajan pou li, ou kapab ekri chèk san okenn pwoblèm. Men la sèl choz, pa ekri chèk si konnen ou pa gen lajan. Mentnan, kijan nou ka ede moun yo balanse pou yo konnen konbyen kòb yo gen labank la? Paske dèfwa moun nan konn panse li gen lajan an, epi li kòmanse ekri yon premye chèk, li ekri yon dezyèm, li ekri yon twazyèm, li bliye konbyen montan an. Èske gen yon mwayen ke nou kapab ede yon moun pou l jere sa, pou l pa tonbe nan tèt chaje? Online banking. Yes, that's what I was about to. Online banking. Sa vle di kisa? Paske pa bliye, anpil nan konpatriyòt mwen yo pa tèlman fin fò. Kijan, lè nou di online banking, kijan l ap fè konnen? Ok. You got it? Go ahead. I want to answer this. Ok, ok. So, one of the biggest benefits of having online banking is you're able to see your account balances, you're able to see your transactions, everything all in real time. Ok, sa vle di ke lè w genyen account online lan, ou kapab gade chak jou pou wè konbyen kòb ke w genyen. In real time. Egzakteman, egzakteman. Sa vle di kote w depanse la, li parèt sou account lan. Sa vle di ke w pa bezwen al nan chache yon papye pou ekri, ou annik monte sou telefòn ou epi w wè l. Correct. Yes. And you're always in the know. So if you, you know, obviously if you check your balances and you decide to, you know, ignore the fact that you don't have enough, you know, there might be charges at that point. Ok. Yeah. Sa vle di ke lè w gade nan telefòn nan, ou antre, ou kreye account lan, paske account lan telefòn ou gade, ou wè account lan telefòn nan di ou gen 20 dola. Sa vle di ke sa w genyen an se sa ou genyen. Donk pi wè di non, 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 e wè yo fè. Paske gen de fwa yo konn gade l, yo pa vle kwè l, yo di, oh, oh, non, non, e 40 m te genyen. Men si w konnen w 40 fwa, labank lan men pa depanse, paske dosye a montre w, online account nan montre w ke se 20 dola ke w genyen. Correct. Ok, that's good. And then, what else? Ou te pral di yon lòt pawòl sou li, wi? Yes, si w ekri yon chèk. Gen de fwa, ou bay moun chèk yo, yo pa mete nan account pa yo. Yo pral pran tan. Gade sou online banking pou wè konbyen lajan, lè mete nan account li, yo pral retire nan account pa w. Oh yes, trè enpòtan, trè enpòtan, paske dèfwa ou konnen ke yon chèk, ou ba moun nan chèk la, ou peye l 100 dola. Moun nan fè 2 semèn avèk chèk la nan men l, li pa janm al depoze l. Nan tèt ou, ou panse ke, ou konprann, moun nan genlè, pandansetan, aprè 2 semèn nan, moun nan ale depoze 100 dola sa. Sa vle di kisa kounye a la, si ou menm ou panse ou gen lajan, ou al depanse l, lè moun nan al depoze 100 dola, li pa t la, sa vle di ke ou pral peye yon tranzaksyon. Sa vle di ke depi ou te bay chèk lan, fò w konnen ke lajan an deyò, e moun nan gen dwa, konbyen tan, lè w bay ou ekri yon chèk, moun nan kapab pran nenpòt konbyen tan anvan l depoze l? 6 mwa. 6 mwa. Sa vle di ke tan ke moun nan poko depoze chèk la, konsidere ke lajan sa pa pou ou. Paske depi ou ekri chèk la, lajan an deyò, li pa pou ou, so ou pa kapab ale di, ah, moun nan pa janm depoze l, ban m al depanse ankò. Donk, trè enpòtan, trè enpòtan. Ok, dakò. Mentnan, an jeneral, pou moun ki fèk antre isi, ki konsèy nou te kapab ba yo o nivo de lajan yo? Paske nou konnen ke tout moun kite peyi yo, tout moun ta renmen, de manyè ekonomik, fè pwogrè. Ki konsèy nou te kapab ba yo o nivo domèn bankè pou ke yo kapab santi ke, ou konprann, lajan pa p antre nan men sa epi l sòti? Paske se youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen. Se ke anpil moun yo, yo travay di, yo fè lajan, men w ap chèche lajan, ou pa jwenn li. So, ki konsèy nou te kapab bay moun sa yo ki rapidman ap eseye entegre nan sistèm nan? I would say most importantly, come up with a good game plan as far as, like, managing your finances. What I mean by that is budgeting, right? So come up with a plan, you know, list all your expenses and list everything that's coming in, right? Don't spend more than what you have. Egzakteman. Most importantly. Sa vle di ke lè w vin nan peyi an, fò w kòmanse panse sou fè yon bidjè. Sa vle di bidjè a vle di ke men konbyen m touche, men konbyen m depanse, epi men konbyen m kapab mete sou kote. Sa vle di ke piga w kite lajan, se lajan k ap kontwole w, pa vre? Sa vle di ke lajan antre epi menm kote l antre a epi ou depanse, ou depanse, ou depanse san kontwole. Sa vle di ke li enpòtan lè w antre nan peyi an pou kòmanse ap reflechi, ok, konbyen m fè pa semèn? 400 dola. Si m fè 400 dola pa semèn, kòman nan 400 dola la m kapab depanse 300 pou m kite 100 yon kote pou lè gen yon ka emèjennsi, pa vre? Wi. Yes. Donk sa se yon premye bagay. Ki lòt konsèy ou te kapab ba yo o nivo de lè w fèk antre nan peyi an pou ke lajan pa menm kote l antre a, li soti menm kote a? Don't be afraid. The bank is not gonna take your money. Yes, yes. Yep. Yeah. Sa vle di ke bank la pa, lè w depoze lajan nan bank lan, bank lan pa pral pran lajan, right? Yes. Sa vle di ke piga w pè pou w al depoze lajan la bank lan, e pou pa menm pè, pa pè pou w al poze kesyon, mande konsèy. Yes, yes. Egzakteman. Èske dèfwa nou konn fè ti seyans avèk moun yo pou nou ede yo nan bank lan, pou si yo gen, si yo, Toutan. Nou ka rankontre avèk yon ofisye nan bank lan, nou poze yo kesyon, nou mande yo èd, etsetera. Ok, that's good. Sa vle di ke, ankò yon fwa, lè w rantre nan peyi an pou la premyè fwa, lè w ap travay, li enpòtan, premyèman, pou w konnen ke ou pa bezwen tann sosyal la. Èske, sa vle di se si, yo pa bezwen yon sosyal pou yo ouvri yon bank account? Non. Ou pa bezwen yon sosyal. Èske yo bezwen yon papye legal pou yo ouvri yon account? Wi. Ki papye? Non, non, lè m di papye legal la, o nivo imigrasyon, pa papye o nivo de paspò yo, dokiman, non? No, so we don't. No, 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 no. Egzakteman, egzakteman. Sa vle di ke menm lòske ou poko gen yon estati imigrasyon ke nou te kapab di ki legal, depi ou antre nan peyi a, ou gen yon paspò, ou gen yon pyès idantifikasyon, ou ka itilize l pou ouvri yon bank account. Lòt bagay ankò ke yo di m ki pran anpil lajan, frè m a sè m yo, se transfè a. Pa egzanp la, lè yo, ou konnen lè yo vini, lè yo resevwa chèk lan, fò y al nan yon sa k rele cash, cash check. Epi, ya, pou yo depoze, pou yo chanje lajan an, yo pran yon lajan sou yo. Aprè sa, kounye a pou y al depanse yon lajan ankò pou yo fè transfè. Nan ki nivo, nan ki sa bank lan ede yon moun konsa pou l pa oblije ap depanse lajan nan cash check yo bay biznis ki deyò yo? So typically, depending on where the check is coming from, we don't usually charge to deposit your money into the bank. Yeah. That's free. Ou pa chaje lè moun al depoze chèk la, ou pa chaje l. Ok. Nothing at all. So it does typically take about one day for the check to clear. In some cases, we're able to make it available the same day, which does typically have a small fee, a lot smaller than what the check cashing places charge. Ok. Sa vle di ke si pa egzanp ou touche chèk la la kounye a la, ou ka al depoze l labank lan, an jeneral, labank lan pran yon jou pou ke li kapab, sa nou rele clear chèk la, di ba w aksè a lajan an. Men mentnan, si jamè ou bezwen lajan imedyatman, gen yon ti frè ke labank lan kapab fè w peye, men ki pa rive nan kesyon lajan ke moun sa yo ap chaje deyò a pou li menm. Dakò. E se sa k fè saving lan enpòtan tou, paske si pa egzanp, Kote w depoze chèk la, ou bezwen lajan imedyatman, sa vle di ou pa gen yon ti saving ditou, ou pa gen anyen, ou pa gen yon ti bagay ki pou pwoteje w. Se sa k fè li enpòtan pou toujou gen yon ti, e sa nou rele backup, right? Pou lè ke ou pa oblije menm kote ou depoze lajan an, menm kote a ou bezwen pran l, e lè konsa ou depanse plis, paske ou pral oblije ale nan youn nan enstitisyon ki ap fè lajan deyò yo sou nou yo, pou ke yo kapab cash lajan an pou ou. Men mentnan, nou di nou fè Zelle, men m konnen Zelle se sitou pou peyi isi. Ou pa ka Zelle Ayiti, pa vre? No. No. Men kisa w ka fè pou Ayiti? Ooh, wire transfer. Oh, ok. Yo pa chaje w. Yo pa chaje w 30 dola? 50, 50 for international. Oh, 50. Ooh. Oh, 50 dola. Sa vle di ke sa y ap fè aktyèlman la pi bon pou yo, paske m konnen ke an jeneral, fò y ale nan yon, kòman mezon yo rele, transfè, yon mezon transfè pou y al fè, Western Union. Western Union, etc., ki chaje yo. Èske w panse ke labank lan chaje yo plis ke Western Union ou li still ok pou yo fè l nan Western Union? It's safer to go to the bank. Yeah. Ok. Donk li toujou pi safe pou n al labank lan, epi apre sa ke nou kapab balanse, paske se youn nan pwoblèm ki genyen, se ke trè souvan, anvan menm ke yo resevwa lajan, yo gentan tèlman depanse sou lajan an, ke by the time lajan vin nan men yo, lajan pa sa. Tandis ke si w gen yon kont an bank, ou depoze 50 dola, ou gen 50 dola. Ou pa pral gen 45, oubyen ou pa pral gen 46, paske yo pa pral pran sou ou, espesyalman si w pa bezwen lajan imedyatman. Yep. All right? Also, keep in mind with like Western Union, I believe it's called. So once you send the money out, usually the money's gone. I don't think there's a process to get the money back, but at least in the bank, if you send an international wire, we have services that could attempt to get the money back for you if something was to happen. Oh, si, ok. So, ankò, tande, wi, si, lè nou voye lajan, pa egzanp, nan mezon tèl ke Western Union, lòt mezon yo, depi lajan ale, si gen yon pwoblèm ki pase, ou pèdi lajan. Tandis ke si w fè l atravè labank, again, paske labank lan kouvri pa asirans, donk gen mwayen ke yo kapab ede w retwouve lajan an. It's not guaranteed, but we'll try our best. Yeah, li pa garanti a 100%, men y ap fè tout posib yo pou yo kapab jwenn lajan sa. Ankò, nou kontan pou moman sa. E èske gen any other dènye last konsèy ke nou te kapab pwodige avèk moun nou yo avan ke nou fèmen seyans sa? Don't be scared. Don't be scared. Pa, piga nou kite lapè anvayi nou. Yep, rele, antre andan bank lan, so that, just mande kesyon. Any other advice? And I would say very similar to what Raven said, just don't be afraid. We're here to support you guys. Again, there's always someone that I can speak the language, and we're here to help. We pretty much try to make it as easy as possible. It's not much work to open a bank account. Just trust that you're in good hands. Alright, ankò tande konsèy la, nou pa bezwen pè, nou ka ale nan nenpòt ki bank, kèlkeswa kote nou ye, depi nou gen de dokiman yo, n ap jwenn yon moun anndan bank lan ki pale lang nou, e si pa gen yon moun ki pale lang nou, y ap kapab itilize yon telefòn pou kapab ede nou. Donk, piga nou pè ale ouvri account nou, paske l ap trè enpòtan, espesyalman n ap pral kòmanse travay, pou ke lajan yo kapab depoze dirèkteman sou account nou, pou n pa oblije ap pote lajan nan pòch. E ki konsèy nou kapab bay avèk moun ki tout lajounen pòch yo chaje avèk lajan? Hein? Pa fè l. Paske sa ka, sa Ou ka pèdi, gen yon moun ki ka pran nan men w. Yo ka kale w la, si yo wè lajan nan men w la, kale w, yo pran lajan nan men w, ou ka pèdi l. Donk, ou pa gen okenn enterè pou ap mache avèk anpil lajan nan men w. Ankò yon fwa, se te yon plezi pou nou te genyen avèk nou de envite espesyal sa yo ki te vini pou yo te kapab ede nou konprann enpòtans pou ke nou kapab ouvri yon kont bankè nan peyi Etazini, pou nou kapab deside si n ap fè checking, si n ap fè saving, pou nou gen kat debit card ki kapab pèmèt nou fè tranzaksyon, epi pa pè. Se mesaj sa yo di w, piga ou kite moun entimide w, piga w kite moun di w fòk ou gen sosyal pou al fè kat. Yes, ou bezwen sosyal nan peyi an pou fè yon seri de tranzaksyon. Men quand il s'agit de ouvri yon bank account, ou pa bezwen sa. Ankò yon fwa, mèsi, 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 e n ap tann nou trè byento pou n ka kontinye pale avèk frè nou yo ak sè nou yo sou kesyon e koze bank, koze saving, e kisa yo kapab fè pou yo ka kòmanse fè lajan fè pitit, paske nou ta renmen wè ke moun yo pwogrese. Trè trè byen, à très bientôt. Thank you. Mèsi byen. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès. Konesans se richès.